Kowonaviris sa pran peyi a nèt cheri menm Ayiti m pa ka ale menm grann mwen mouri m pa ka al nan lanmò a non cheri kòman nap fè sa la pandan se tan yo gentan fèmen fwontyè a. Bagay sa son pwoblèm li ye cheri, son pwoblèm li ye paske imajine w men. Ou remake menn menm manje pou manje nan peyi sa menn se nan kache li. Alevwa ou vin tande maladi sa la, men moun ap mouri Ayiti sitou. Men grann ou mouri la, menm ale n pa ka ale la. E menm voye n pa ka voye paske tout bagay fèmen. So, apre sa, pa gen anyen n ka fè. Apre sa, di m non, kòman jounen an te pase pou nou? Jounen an te anfòm wi bebe, ou konnen tout moun anndan kay, ou pa ka soti deyò, m oblije vin fè yon ti chita la cheri, pou nou pale bebe. Bagay la vrèman grav wi menn. Bon, so, m te vin ak yon ti manje pou la. M pa konnen, m vin ak yon ti bagay pou la, m pa konnen kijan m ap fè sa. So, m pa ba w, m pa manje l deyò a non, so, lè w rive lakay mwen, lè w rive lakay pou manje l, bagay sa yo, ou konprann sa m vle di w la. Mèsi. Apre sa, m wè w byen sexy, bagay sa yo vrèman cute, hein. Ah, ou konnen cheri a, bagay karantèn sa la, tout moun ret anndan kay bebe. Santi menm si gen maladi, ou toujou anlè. Ou konnen madanm ou e konsa madanm ou ye cheri. Siempre, siempre. E pa gen pwoblèm non cheri, sa k ap fèt? Se pa mwen bebe, m pa byen. So, ebyen sa k ka fèt la la, n ap just oblije fè w rive lakay la, epi n ap pale, epi n ap fè plis. Mesye men. Bagay yo di men, bagay men, men manje m pa ka manje nan yon peyi men. Yo, m pral wè sa m pral fè men, kay brase men. Ah, fò m leve m al chache wè kote bagay yo ye paske pa gen anyen non. Bagay karantèn sèlman k ap pale nan peyi men, kay brase men. Gen yon bèl ti plas la ou ka chita la, manje manje a sa pase. Ale chita la, mesye. Ya. E, e, talè, talè, cheri, talè, cheri. Fò lave men w, fò lave men w, byen ke m pa gen, m pa ka manje konsa, paske ou konnen w se yon bèl fanm ou ye, mwen m pa vle pèdi, menm si nou gen maladi, bagay sa yo. Wi, yon sèl jou a, m p ap gentan gen kowonaviris la. Epi tou, fò n byen veye nou la tou, wi menn, fò n byen veye nou la, paske gon seri nèg, gon seri nèg ki nan lari a tou ki malad tou, bagay sa yo, depi w ap manje yo tou prè ta konble sou pran manje a. Ah, moun sa yo visye vre bebe, men ah, m p ap gentan kite yo pou yo jwenn. Ebyen cheri, pa gen pwoblèm non la, ebyen se w ap kontinye manje. Men pa gen pwoblèm. Anvan w manje, fè yon ti depoze manje a la, bagay sa. Fò kite l fè yon ti lè, ou konnen maladi a pou yon ti jan. Konprann sa, ou konprann sa m vle di w la? M konprann sa w di la. Ok, dakò cheri, pa gen pwoblèm. Depi maten m pa pran anyen non men, banm al chache m wè kote k gen ti bagay pou brase bagay, pou brase nan peyi, pa gen pwoblèm. La menm. Pa ka manje manje a konsa, vle di menm. Fò w kite manje a pran yon ti lè menm. Ou konnen se menm jan ansanm avèk Ayiti, lè moun nan, lè malfektè ba w manje, ou pa sipoze pou manje manje a konsa. Sa vle di nou vin pran maladi a, nou pase l tankou menm jan tankou se bagay. Oh!